Bondye vole avè m, pa gen bagay k ka bloke. Lè Bondye vole avè m, pa gen bagay k ka bloke. Lè Bondye vole ake m, o, pa gen bagay k ka bloke. Lè Bondye vole avè m, pa gen bagay k ka bloke. Lè Bondye m nan ban m pase, tout sa m manyen bon pou mwen. Lè Bondye m nan ban m pase, tout sa m manyen bon pou mwen. Lè Bondye m nan Dabò, voye anpil remèsiman pou tout moun ki te gade de premye sòti videyo sa yo, sa ki te voye kòmantè, ki te poze kesyon pa imèl. Mwen di nou anpil mèsi pou tou sa. E kounye a nou rive nan vèsyon nimewo 3, pawòl mantalite nan blende. E nou jwenn vèsè a ke nou deja pwojte sou ekran an nan Detewonòm 32, vèsè 39, ki di konsa, Sachez donc que c'est moi qui suis Dieu, et qu'il n'y a point de Dieu près de moi. Je fais vivre et je fais mourir. Bondye frape pye l fò, paske li konstate vrèman ke gen anpil, anpil bagay ke lèzòm pretann ke yo kapab fè. Yo di se yo k ap kòmande, se yo k ap dirije, e ke bagay yo pral pase tèl fason, tèl lè, nan mwa pwochen, nan ane pwochèn, nan 5 an, nan 10 an. Alòske Bondye konnen ke se pa vre, se li menm k ap kòmande, donk li frape pye l byen fò, li di nou pa bliye ke se mwen menm ki Bondye, se sèl mwen menm ki kòk chante sou teren sa a, latè, e sa m di se sa k ap pase, pa gen pyès òm ki kapab ban m lòd oubyen ki kapab prevwa ke se konsa m pral vire men m, vire pye men, oubyen chanje lide m, chanje lespri m. Gen plizyè egzanp ke nou ta kapab jwenn, mezanmi, pou nou ta eksplike pawòl sa a ke nou jwenn nan Detewonòm 32, vèsè 39. Jounen jodi a, gen apeprè 8 milya de moun sou tout latè. Chak moun sanse, nan vi pa li, li kapab wè egzanp sa a, ke sa l te vle, se pa sa, sa tèl moun te di ki ta pral pase, se pa konsa l pase, sa yon doktè te di, se pa konsa, men se Bondye k ap kòmande, se li menm k ap dirije. Donk, nou p ap gen tan vrèman, nou pa gen mwayen pou nou ta konsidere vi pèsonèl chak moun. N ap pral tou senpleman pran kèk egzanp, e m ap pral pran de egzanp nan pwòp vi pèsonèl pa mwen, kote ke n ap konstate vrèman ke nou konn abitye avèk pawòl sa a, L'homme propose, Dieu dispose. An nou pran plizyè egzanp, an nou konsidere ka Julio Iglesias. Nou konn chantè sa a trè byen, yon nèg k ap vrèman benyen moun avèk chante womantik li yo ann espanyòl e nan plizyè lòt lang ankò. Imajine ke eleman sa a se te yon foutbolè, yon foutbolè espanyòl ki t ap jwe nan Real Madrid. E misye tou se te yon avoka, imajine w ke se sa l te vle, tounen yon entèlektyèl, ap jwe foutbòl, eksetera. E vwala ke misye vin fè yon michan aksidan, l al tonbe lopital, doktè di, a monchè ou p ap janm kapab mache ankò, ou p ap janm kapab itilize pye w. Misye chagren sou kabann lopital la, epi yon enfimyè ki tou senpleman pote yon gita ba li pou l kapab konsole li, ebyen se konsa ke nou vin genyen Julio Iglesias sa a ke nou konnen jounen jodi a. Se pa sa k te nan plan misye, se pa sa doktè yo te di, se pa sa fanmi yo te vle, ebyen se sa ki te ekri nan liv nonm anlè a. Granmèt la, Letènèl, lè l di se sa k ap pase, ou mèt ponpe jan w kapab vle, ebyen se sa k ap pase. Se konsa nou vin gen Julio Iglesias sa a. Nou te gen dwa pran egzanp tou, yon eleman ke nou konnen trè byen, ke yo rele Nelson Mandela. Pakèt tan sa nan prizon, 27 an ap kouri sou 28, misye nan prizon, donk tout moun konnen ke misye pral pouri. Li p ap tounen absoliman anyen ditou, pa gen anyen k ap pral fèt nan vi pa l. Vwala ke eleman sa a, Nelson Mandela nan Afrik di Sid, li vin tounen sa m ta kab konsidere mwen menm pèsonèlman, e plizyè lòt syantis dakò avèk sa, kòm pli gwo chèf deta ki gen nan tout listwa de limanite, paske se inik chèf deta ki arive non sèlman li chanje sitiyasyon peyi l drastikman, men tou yon lòt bagay ke l fè, inik chèf deta ki lonje lamen sensèman, konkrètman bay ènmi li, epi ki fonksyone avèk ènmi. Mezanmi sa se yon bagay ekstraòdinè. Men se pa t plan misye, se pa t plan pyès lòt moun nan Afrik di Sid, e kèlkeswa syantis la, ou te gen dwa ap imajine w wè se pa konsa bagay yo ta pral pase. Nou gen dwa pran egzanp Ayiti tou. Bon, m konnen yon pakèt pakèt chèf deta, men m konnen 5 ladan yo, m pa pral site non, men nou konnen yon seri de moun ann Ayiti nan ansyèn istwa la, epi gen kèk ka resan tou, kèk ka tou avantyè la la, m p ap di avantyè ke se nan ane 2017, 2018 non, tanpri mezanmi pa ban m pwoblèm, men m konnen yon seri de chèf deta, e moun sa yo pa gen absoliman pyès espesyalis nan syans politik oubyen teknoloji oubyen lasyans ki ta ka prevwa ke moun sa yo ta kab vin prezidan. Pa gen anyen ke ni yo menm, ni lasosyete, ni moun k ap fè sondaj, etsetera, pa gen pyès espwa vrèman pou moun sa yo ta kab arive prezidan Dayiti. Men, se pa sa ki nan liv Bondye, se pa sa ki te nan plan Bondye, nou arive wè vrèman ke moun sa yo, ke pyès lòt moun pa t ap ba yo okenn chans pou yo ta vin rive nan pozisyon sa yo, yo vin chèf deta ann Ayiti. Nou konnen menm yon ka isit Ozetazini, United States of America. I'm not gonna get into the details, I'm not gonna call names, but yes, it happened as well here in the USA. Bon, an nou kouri rapidman la, antre nan pwòp ka pèsonèl pa mwen. Kòm nou di, nou pa vle pale de pèsòn moun, men te m bay temwanyaj sa yo ki pase nan vi pa m pèsonèlman. M ap raple dabò ke m te gen sèlman 13 an e m ap bay odyans avèk yon seri de ti zanmi m nan yon kafou, epi tout ti zanmi m sa yo gen mennaj yo, mwen m pa gen mennaj, epi nou wè yon bèl ti dam, pami pli bèl ti dam ke m ta kab imajine nan epòk sa nan vil Hinche kote m grandi, dam sa ap vini l ap woule, se tankou m ta di w se yon anj k ap sot nan syèl la vrèman lè w ap gade dam sa a. Epi m pral fè yon ti enteresant la avèk zanmi m yo, m di m pral kapte dam sa a. Epi lè l rive bò kote nou, m di, Ti cheri, epi l di, Ay! Figi w sa a, jan m wè l la a, kòmsi ou menm ou nan fanm tou, pa gen sèso pou m kwoke w. Alò, se konsa yo di pawòl la nan vil Hinche, yo di l yon lòt fason nan kèk lòt rejyon ann Ayiti. Bon, zanmi m yo, m si griyen dan yo, mwen menm mwen wont pou m mouri. Epi m ap raple m ankò ke 10 zan pase, 23 zan, m retounen nan menm vil sa avèk yon machin tou nèf. 1 mwa de sèvis, machin nan klere, ou kapab gade figi li. Epi m fè espre, m aprann ke dam sa te toujou ap viv nan vil sa. M al kanpe machin nan devan lakay li, epi m pran pòz ke machin nan an pàn, yon machin 1 mwa de sèvis, li pa t ap vrèman kapab an pàn. Mwen leve kapo a, epi pou m wè fason dam sa pral reyaji. M pa t menm al salye li, al frape nan pòt li. Epi se yon fraksyon de segond, lè m gade, m wè dam nan ki soti. E kounye a la, m pa rele moun sa ke l pa ka jwenn sèso pou li a, non. Kounye a, se Mesye Valcin. Epi li di konsa ke, Mesye Valcin, e men m pote dlo pou w kapab lave figi w wi. Sèvyèt blanch li nan men li, kivèt li plen dlo. M di, bon, non, non, ne t'en fais pas, ça va bien, ne te préoccupe pas. Epi l fè yon deplase, apre sa m wè l retounen ankò. E Mesye Valcin, men m pote yon ti ji pou ou wi la. Dam sa ki pa t kab jwenn sèso pou mwen lè m te gen 13 an, bagay pa bon lakay, soulye mwen tankou m ta di yon ravèt kwachyòkò ki pa kab deplase. Bon, li twouve ke mwen se kòmsi moun ki pli mizerab ki ta kapab gen sou tè, pa gen moun ki kapab bezwen mwen. Epi vwala kounye a la, 10 an aprè, l ap gade, li wè ke, bon, nèg sa a se nèg pa l la sa. Mezanmi, l'homme propose, Dieu dispose. Men ban m ban nou rapidman dènye eksperyans sa tou ke m te mansyone, sa se yon lòt temwayaj de mwen menm. M te gen 12 an, prèske nan menm epòk la, m ap jwe foutbòl nan yon ti katye, foutbòl lari, e moun ap gade nan tou lè de bò lari a, m te ekstrèmeman bon nan foutbòl lè m te piti. Epi m jwenn yon aryè kanpe devan mwen, m kase misye sou bò goch, kase l sou bò dwat, epi m plonje, epi m fè gòl la, epi moun yo bat bravo. Epi aryè sa a ke m te kase lage dèyè l atè a pou m fonse a, misye se te yon nèg ki te fè pati elit vil Hinche. Epi misye gade mwen, li di, gade lè figi w menm, ou pa menm kapab manje. Ou wè moun tankou ou menm, ou p ap jamè, jamè anyen nan vi w. Mezanmi, pa janm bliye pawòl sa a non, l'homme propose, Dieu dispose. M pa pral nonmen non jenòm sa a, men lè l fin di sa, m santi m ta kriye, paske vrèman nan menm sitiyasyon 12, 13 an sa a, menm epòk la, se tankou m ta di ke lè w ap gade, si w t ap panse a fason ke lòm konprann lavi, ebyen pa gen pyès espwa pou mwen. Men le pwoblèm se ke espwa nou se pa nan lèzòm, espwa nou se pa nan lapolitik, se pa nan gouvèneman, se nan Bondye. Se sèl Bondye ki kapab prevwa sa k pral pase, epi Bondye li menm li fè bagay yo egzakteman nan plan pa l. Ebyen m te fin gen 23 zan prèske nan menm epòk la ankò, epi m ap kouri bèl ti machin nèf mwen sa, premye ti machin mwen, epi m ap gade nan retwovizè a, m tande, Mesye Valcin! Mesye Valcin! E lè m fè sa, m gade, m wè se menm eleman sa. M pa janm bliye misye, paske fason l te manke sanse fè m kriye sa a, lè m te gen 13 an, pou l ap di m ke m p ap jamè yon moun nan vi mwen. Lè m gade, m wè se misye, bon, mwen kanpe. Lè m kanpe, ebyen, eleman an parèt, li mande m, li mande m yon pantalon. M pa t gen pantalon nan machin lan avèk mwen, sof sa k te sou mwen ke m pa t ap kapab retire. E m pran lajan mwen bay misye pou li achte pantalon. Nou pa bezwen kontinye istwa la, mezanmi, men ide a, kòm mwen di, se tankou pawòl sa ke nou te li nan Detewonòm 32, vèsè 39, pa janm panse, mezanmi, pa janm panse ke se nou menm k ap dirije, se nou menm ki konprann latè, se nou menm k ap fabrike lavi nou, men non, se pa sa. Sachez donc que c'est moi qui suis l'Éternel, qui suis Dieu, et qu'il n'y a point de Dieu près de moi. Je fais vivre et je fais mourir. Mezanmi, ann nou tire twa gwo konklizyon sou pawòl sa a pou nou fini. Dabò, pa janm pran absoliman pyès eksplikasyon lavi oubyen listwa jan nou tande l oubyen jan nou wè li nan radyo, televizyon avèk jounal. Pa koute moun sa yo, mezanmi, yo pa gen ni moral ni kouraj pou yo konprann reyalite lavi, pou yo ta pral di moun sa yo pou yo retounen de preferans a Bondye. Dezyèm konklizyon nou kapab tire, sè ke menm jan prèske, pa okipe pyès zotobre, pyès gwo zouzoun, gwo chèf, prezidan, elatriye k ap di nou ke y ap pral demoli, yo pral detwi, oubyen pafwa yo pral konstwi, oubyen se yo k ap konnen kijan lavi a pral fèt, kijan reyalite lemonn latè a pral ye. Men se Bondye k ap dirije latè, se li menm k ap deside. E dènye konklizyon an, prèske nan menm sans lan tou, mezanmi, toujou respekte tout moun, toujou fonksyone avèk tout èt imen ke n ap wè ki nan antouraj nou, men nou pa bezwen pè ni adore pèsonn paske moun sa a, li pa kapab kontwole lavi w, li pa kapab deside sa k pral fèt nan lavi w. Moun nan te mèt se te bòs ou, li te mèt se te sipèvizè, li te mèt se te yon prezidan, yon sesi, yon sela. Evidamman, n ap raple ankò pou nou pa jamè ap manke moun dega pou di, monchè, m p ap okipe w paske m pa sou bò w, m pa sou kont ou, se sèlman sou kont Bondye ke m ye. Non, nou pa di moun al nan voye monte konsa, al derespekte moun paske pawòl la di ke Bondye bezwen kanmenm ke n ap gade l. Vle di tou ke nou respekte lòt moun, lòt parèy nou. Men fèt se ke, pa bliye ke se Bondye sèlman ki Bondye. Se sèlman li menm k ap deside. Pèsòn lòt moun pa kab di kijan lavi nou pral ye. Bagay sa yo, yo nan men Bondye sèlman. Li pa kab fè w absoliman anyen. Li pa kab prevwa jan lavi w pral ye. E ou mèt gade w nan je. E si w vle menm fè yon kwa atè a, avèk lacho, lakrè, kèlkeswa sa w kapab jwenn nan, fè yon kwa, di yo men kote w kanpe, sou bit Bondye. Pa gen anyen yo kapab fè pou yo vin kraze bit sa a. Lè w fin fè kwa a, ou mèt di yo kareman, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, vin pile l. Mezanmi, m kontan vrèman ke nou te ban m opòtinite sa pou pale avèk nou atravè pawòl mantalite nan blende nimewo 3. Kòmantè, sijesyon, kritik, rele mwen si nou vle, tankou plizyè ki rele m deja. Mèsi enfiniman. M ap swete ke Bondye kapab rete djanm ansanm avèk ou e tout fanmi ou. Orevwa. Kot farawon yo? Kot Ejipsyen yo? Kot Filisten yo? Kote Golyat yo? Kot cha farawon yo? Ejipsyen yo, m p ap janm wè yo ankò non. Pou jan mechan yo t ap simen kout poud la. Yo t ap tann goumen goumen. Pou jan mechan yo t ap simen kout poud la. Yo t ap tann goumen goumen. Pou jan mechan yo t ap simen kout.